Bonjour, bonswa tout abòne mwen yo, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Se toujou avèk yon gran plezi pou m vin pataje resèt mwen yo avèk nou. Jis avan ke mwen kòmanse, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn abòne ki toujou sipòte m, ki pataje, ki like, ki kòmante. Ou menm ki ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. E avan ke ou kite, fè nou kado yon abòne, yon kòmantè, yon like. Epi sa ap vrèman fè nou plezi e sa ap ankouraje nou pou nou kapab kontinye vin pataje avèk nou. Jan nou wè nan tit lan deja, se kòman nou kapab prepare yon dine ki byen fasil pou fanmi nou. Menm yon timoun 6 mwa kapab patisipe nan dine sa. Sa se engredyan ke mwen genyen pou m prepare dine mwen an. Mwen gen yon kilo kòk de pò, 3 pòmdetè, yon grenn kawòt, kreson, pwavon epi tomat. Kounye a sa mwen pral fè mes amours, mwen pral ajoute kòk de pò mwen an nan yon resipyan epi nou pral lave vyann nou an epi chode l mes amours. La men vyann mwen an, mwen ajoute li nan resipyan epi. Li. Answit, m ap ajoute epis ayisyen, yon ti grenn magi tou piti, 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 piti. Mwen ajoute l pwav nwa, kikima epi ten avèk sèl. M ap ajoute yo, apre sa m ap melanje yo. Answit, pou m al pase nan etap kale pòmdetè avèk kawòt la. M ap mete pòmdetè avèk kawòt la bouyi nan vyann nan. Sa se mwen menm ki vle fè li konsa, m ap fè l konsa. Ou menm ou kapab toujou mete pòmdetè avèk kawòt la bouyi apa. Si nou wè mwen pa itilize lwil, se paske epis mwen an li te deja genyen lwil ladan. avèk kawòt la, m ap ajoute li nan vyann nan. Jan mwen di nou an, nou kapab toujou mete pòmdetè avèk kawòt la. prè. Ou kapab kraze pòmdetè la, ou mete yon ti sòs sou li, epi ou bay yon ti bebe. Menm si timoun nan gen 6 mwa, li kapab manje nan dine sa ke nou fè a. Kounye a mwen kouvri li, epi apre yon 5 minit, m ap retounen ladan. Dine mwen an, li prè pou l sèvi, mes amours. Se resèt sa ke mwen te vin pataje avèk nou. Pa bliye kite yon bon kòmantè pou mwen pou nou kapab di m kisa nou te renmen e kisa nou ta renmen mwen chanje nan videyo mwen. Men kòman dine mwen an te ye, mes amours. Li byen gou, sa se fonn sou lang. Se avèk resèt sa ke mwen te vini jodi a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun! Salut tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Se toujou avèk yon gran plezi pou m vin pataje resèt mwen yo avèk nou. Resèt jodi a se yon ti resèt ki trè senp, trè fasil, ki se gésier de poulet, sa nou rele zizye poul an Ayiti a. Jis avan mwen antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn abòne mwen yo ki pataje, ki like, ki kòmante. La a mwen gen jezye mwen an ki deja fin lave avèk tout engredyan mwen yo, mwen deja fin lave yo, epi mwen pral prepare jezye mwen an. Mwen gen tomat, mwen gen pwavon wouj, pwavon vè, mwen gen kawòt, mwen gen onyon, mwen gen pèsi, mwen gen fèy de lorye, mwen gen yon ti magi. Kounye a mwen pral ajoute epis mwen an, apre sa m ap ajoute sèl, m ap ajoute ji sitwon mwen an, apre sa oregano, m ap mete curcuma, m ap mete pwav nwa, m ap mete kèlke grenn de jiwòf, apre sa m ap mete paprika, epi m ap melanje yo byen melanje. Apre mwen pral ajoute l nan chodyè ke mwen pral kwit li a. Apre sa m ap koupe yon ti mòso donyon avèk tomat mwen yo pou m kapab mete yo bouyi ladan e m ap ajoute fèy lorye mwen yo. M p ap itilize pat tomat, m ap sèlman itilize tomat mwen yo avèk paprika ke nou wè m mete a. Mwen p ap itilize pat tomat, sa pral depan de ou, si ou vle ou ka itilize tou pat tomat, ou ka itilize sa ou vle, sa pral depan de ou menm. La mwen ajoute l nan chodyè mwen an, mwen ajoute fèy lorye mwen yo, apre sa mwen pral dekoupe onyon mwen an avèk tout tomat mwen yo pou m kapab mete ladan l pou l repoze pandan 20 a 30 minit. Apre sa, m ap prepare kawòt mwen an avèk pwavon m yo. E ou menm ki ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni. E avan ou kite, n ap mande ou pa bliye abòne, ou p ap regrèt. E chanèl sa la pou pote de resèt ki senp, de resèt ki ekonomik, de resèt ki fasil e ou p ap regrèt. Kounye a mwen pral mete l repoze pandan 20 a 30 minit. Mwen pral prepare kawòt mwen an avèk pwavon mwen yo. Mwen dekoupe kawòt mwen an konsa, ou menm ou kapab dekoupe l fason ke ou renmen l, fason ke ou vle. Mwen menm se konsa ke mwen renmen l, se konsa ke m vle mwen dekoupe l konsa. Ou menm ou ka dekoupe l nan fason ke ou renmen l. Piman sa m ap koupe la, li pa pike, se yon ti piman dou ke li ye. Apre sa, m ap koupe siboulèt mwen an pou m kapab mete ladan. La 20 minit mwen an rive, mwen mete jezye mwen an sou dife, mwen pa itilize dlo ladan, mwen mete l a fe mwayen, epi se konsa li ye. La mwen pral desann li e mwen pral itilize yon pwalon avèk enpe lwil pou m kapab sote jezye mwen an. Apre sa, nou pral wè kòman mwen pral itilize rès engredyan mwen yo. Mwen sote jezye m nan pandan 3 a 4 minit, kounya mwen pral ajoute kawòt mwen an pou l kapab kwit. M ap kite l kwit pandan 2 a 3 minit e apre sa m ap ajoute yon ti bè e sòs jezye a mwen ap pase l nan paswa pou m kapab retire ma tomat la ladan e apre sa m ap ajoute ti bè a, m ap ajoute siboulèt e apre m ap ajoute sòs jezye a ladan. E answit, m ap itilize yon ti ten sèch, m ap itilize yon ti pwav nwa. Apre sa, m ap itilize tout pwavron m yo. E answit, resèt mwen an prèske prè. Pou fini, m ap ajoute onyon mwen an. Se konsa resèt mwen an te ye pou jodi a. M ap mande nou si nou te renmen resèt mwen an, pa bliye abòne, pataje, like, epi kite yon kòmantè pou nou di m sa nou te panse de videyo a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl resèt. Tchaw tchaw! Salut bebe m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin pataje avèk nou yon lòt videyo. Jan nou deja wè l nan tit lan, videyo jodi a mwen pral montre nou youn nan fason ke mwen prepare spageti. M ap pran yon ti tan pou m kapab remèsye chak grenn abòne ki toujou sipòte m, ki pataje, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, ki toujou like videyo yo. Mèsi enfiniman. La jan nou ap gade la, mwen deja gen spageti an, mwen gen sosis mwen an, epi mwen genyen vejetab sa. Se avèk vejetab sa ke mwen pral prepare spageti an. Li gen navè, seleri, kawòt, pwa, mayis, ariko vè, epi li genyen pwavon ladan. Se avèk li nou pral prepare spageti an. Kounye a sa nou pral fè, nou pral ajoute dlo nan yon chodyè epi nou pral mete li sou dife pou l kapab bouyi, pou nou kapab kuit spageti an. La jan n ap gade la, dife an li tou limen, kounye a mwen ajoute dlo an sou li epi m ap ajoute lay avèk pèsi, sèl epi m ap ajoute yon ti lwil ladan l. Epi n ap kite li bouyi, nou pral prepare sosis nou an. Sa se sosis mwen an, mwen gen onyon, mwen gen yon lòt ti pwavon. Kounye a mes amours, jan nou deja wè l la, sosis mwen an mwen lave l avèk sitwon deja. Mwen lave li avèk sitwon epi n ap dekoupe li. Aprè sa pou n kapab dekoupe onyon an, m ap itilize yon mòso onyon, m ap itilize yon mòso pwavon. N ap dekoupe yo la. Epi pa bliye mes amours, chak moun fè manje nan yon fason ki diferan. Chak moun toujou renmen fè, sitou pou espageti. Espageti se yon bagay ou kapab prepare li nan nenpòt fason. Depi ke ou twouve yon bon rezilta, ou fè manje ou nenpòt fason ke ou vle. La, n ap dekoupe pwavon an. M ap itilize yon mòso jan m te di nou an. Apre sa, pou nou kapab al ajoute espageti nou an nan dlo ke nou te mete bouyi a. Ok, mes amours, ann swiv. Mwen fin dekoupe yo, kounye a mwen pral ajoute spageti an nan dlo ke mwen te mete bouyi a. M ap ajoute spageti an, tan spageti ap bouyi a, vejetab mwen an, mwen pase men ladan li deja, mwen pral sèlman ajoute li nan yon chodyè pou m kapab fè l fè 5 minit ap bouyi. Nou p ap kite li kuit twòp paske vejetab sa yo, mwen pa tèlman renmen itilize yo pou yo kuit, kuit, kuit. Kounye a mwen ajoute dlo an sou dife epi mwen ajoute vejetab mwen. Mwen te pase men nan vejetab mwen an pou m kapab retire sa ki pa bon paske genyen nan sa yo sitou ki konn genyen ki pa bon ladan. Fòk nou toujou pase tankou grenn mayi, grenn pwa, tèt ariko yo, yo konn tonbe ladan yo. Epi yo mete yo konsa. Epi nou menm fòk nou toujou pase men ladan. La a, spageti mwen an li kuit, nòmalman li pran 8 minit, sa pral depan de kalite spageti ke ou genyen an. Epi mwen pral desann ni, mwen ap ajoute yon lòt chodyè sou dife an pou m kapab fri sosis mwen an. Chodyè mwen an, mwen ajoute li, epi mwen pral itilize yon ti lwil pou m kapab fri sosis la. Ok, mes amours. Mwen ajoute sosis lan pou m kapab fè li fri. Epi ou menm ki ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. E avan ke ou kite, ou kapab fè nou kado yon abòne, yon kòmantè nan espas kòmantè la pou kapab di nou ke sa ke ou te panse de videyo ke ou gade a. Pa bliye like, pataje l avèk yon zanmi ou, yon fanmi ou, konsa li kapab fè pati fanmi Widoo l'Haïtienne. E la, sosis mwen an li fin fri, kounye a m ap retire sosis lan, m ap ajoute l nan yon veso. Se konsa ke mwen toujou fè spageti avèk sosis. Mwen pa kite sosis la nan chodyè a pou m ajoute engredyan yo ladan. Mwen toujou renmen fri l byen fri, apre sa, mwen retire sosis lan apre pou m kapab itilize engredyan ke m ap itilize yo. La, mwen fin retire li la, epi mwen pral ajoute pat tomat avèk epis nan chodyè a. Si nou wè pat tomat la konsa, se pa paske pat tomat la pa bon. Se paske a chak fwa mwen ouvri mamit ki gen pat tomat la, mwen pa kite l nan mamit lan. Mwen toujou renmen retire l, mwen toujou retire l, mwen mete l nan yon bòl plastik, epi mwen mete li nan konjelatè. Konsa, li fè mwen plis tan paske se pa chak jou n ap itilize pat tomat. Epi ou menm, si ou pa vle, ou kapab toujou retire li nan mamit lan, epi ou mete lwil ladan, ou mete li nan frijidè. Men mwen menm, mwen toujou renmen mete li nan konjelatè, konsa li fè mwen plis tan. Epi la, m ap fè pat tomat mwen avèk epis mwen kuit. Apre sa, mwen pral desann vejetab mwen an. Vejetab mwen an, mwen kite l fè 5 minit ap bouyi paske ou pa bezwen kite li kuit twòp, twòp. Epi, apre sa, m ap ajoute li nan chodyè a. Mwen ajoute li la. Apre sa, pou m kapab ajoute magi avèk pwavon ke mwen te rache yo. Apre, pou m kapab ajoute spaghetti m nan. Mwen ajoute piman vejetaryen mwen an. Apre sa, mwen ajoute 2 ti grenn magi. Mwen mete pwavon avèk onyon an ke mwen te rache an. Kounye a, m ap melanje yo byen melanje. Apre sa, m ap ajoute yon ti bè ladan. Lè mwen fin ajoute bè lan, m ap ajoute yon ti dlo pou li kapab bouyi pou bè lan kuit. La, m ap ajoute bè lan. Apre sa, pou m kapab ajoute dlo a. Epi, m ap mete yon ti pwav nwa avèk yon ti ten sèch. Apre sa, m ap goute li. Si li nesesè, m ap ajoute yon ti sèl ladan. La, n ap ajoute pwav nwa, answit n ap ajoute yon ti ten sèch. Apre sa, si l nesesè, jan m te di nou an, nou ap ajoute yon ti sèl. N ap ajoute yon vyek ti sèl paske nou wè li manke yon ti sèl. N ap ajoute yon vyek ti sèl. Answit, nou pral ajoute spageti nou an. Si nou ta bezwen spageti an pi piti nan vejetab la, nou p ap itilize anpil spageti. Si nou bezwen vejetab la plis parèt nan spageti an, pa itilize anpil spageti jis pou vejetab la li kapab parèt ladann. La, vejetab mwen an pa tèlman parèt paske deja spageti m nan twòp pou vejetab la. Se pou rezon sa a ki fè mwen di nou, lè nou ap fè li, si nou bezwen vejetab la plis, pa itilize anpil spageti. Ok, mes amours, kounya la, mwen fin melanje spageti lan avèk vejetab mwen yo, epi mwen ajoute sosis lan. Se konsa mwen toujou fè spageti avèk sosis. Kèlkeswa mwen ta fè l avèk lòt vejetab yo, se konsa mwen toujou renmen fè l. Mwen pa janm renmen itilize sosis la ansanm avèk tout engredyan yo. Mwen plis renmen lè mwen fin ajoute spageti an nan chodyè a, spageti mwen an prèske bon, epi mwen ajoute sosis mwen an ladan. Se konsa ke mwen toujou fè spageti. Epi mwen te kite li fè 2 minit sou dife an. Apre sa, 2 a 3 minit, apre sa, spageti mwen an, li prè, mes amours. Epi, men rezilta final la, kòm nou te deja wè l nan kòmansman, se konsa spageti m nan te ye, li genyen leti, konkonm, epi ze avèk piman pike, sòs piman pike, epi yon vè ji, se konsa resèt la te ye pou jodi a. Pa bliye, si nou te renmen li, kite yon kòmantè pou mwen, sa ap vrèman fè m plezi. E a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun! Bonjou, bonswa tout abòne mwen yo, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Ou menm ki ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. E avan ke ou kite, ou kapab fè nou kado yon abòne, yon kòmantè nan espas kòmantè la, pa bliye like e pa bliye pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, konsa li kapab fè pati de fanmi Widoo l'Haïtienne. E pa bliye a chak fwa ou fin abòne, toujou peze ti klòch de notifikasyon an pou chak lè mwen lage yon nouvèl videyo pou YouTube ka voye notifikasyon an ba ou ke mwen lage yon nouvèl videyo. Jan nou deja wè l nan tit lan, resèt jodi an se patat avèk lèt. Li vrèman senp, li vrèman fasil resèt lan, li vrèman fasil. Epi la mes amours, se engredyan sa yo ke mwen genyen pou m prepare patat avèk lèt mwen an. Mwen genyen patat la, mwen genyen lèt, mwen genyen 2 lèt, epi mwen genyen sik, mwen genyen sèl, mwen genyen kanèl aletwale po sitwon, mwen genyen fèy lorye, mwen genyen jenjanm, epi mwen genyen vaniy pou m ajoute nan lèt avèk patat mwen. Epi mes amours, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral kale patat mwen an pou m kapab ajoute li nan bòl sa ke mwen genyen dlo ladann nan, paske nou deja konnen patat li pa ka rete deyò pou lontan, li ap nwa, fòk nou toujou gen yon ti dlo pou nou, lè nou fin kale l, pou nou kapab ajoute li nan dlo a. Kounye a mes amours, nou pral kale patat nou an. E m ap tou pran yon ti tan pou m kapab remèsye moun sa yo ki toujou sipòte m. Yo toujou anba videyo m a nenpòt lè ke mwen lage yon videyo. Moun sa yo, yo toujou vin sipòte m. Mwen genyen Manou Tuto ki toujou, toujou, toujou sipòte m a nenpòt kèl moman mwen lage yon videyo. Mwen genyen Maestro Luc, mwen genyen Jérôme Guerdy, mwen genyen La Vie en Exil, mwen gen Elige, epi mwen genyen gwoup YouTube Milyonè ki toujou sipòte m a nenpòt lè ke mwen lage yon videyo. Yon gwo, gwo, gwo remèsiman pou nou, paske nou ede m avèk chanèl la. Mèsi, mèsi anpil pou sipò nou. Gen lòt toujou ke mwen pa site, mwen panse nan yon lòt videyo, m ap gen chans pou m site lòt moun sa yo ke mwen pa site a. Paske si m ta pran tan pou m site la, si m ta pran tan pou m site la, pran tout videyo a, mwen pa gen tan di anyen nan videyo a ankò, tèlman mwen gen moun ki sipòte m nan videyo m yo chak lè mwen lage videyo m yo. Kounye a la, mes amours, mwen fin kale patat mwen an. Kounye a sa mwen pral fè, mwen pral ajoute lèt la nan chodyè a pou m kapab al mete li sou dife. Lè mwen fin ajoute lèt lan, m ap ajoute tout engredyan ke mwen te genyen yo. Mwen pako ap mete sik lan sèlman avèk dezyèm lèt ke mwen genyen an, mwen poko ap mete li, m ap mete yo prèske a la fen. M ap ajoute sèl epi mwen pral ajoute al etwale mwen yo, m ap ajoute kanèl la, m ap ajoute po sitwon an, m ap ajoute fèy lorye a. Fèy lorye a li menm, li vrèman bon pou anpil bagay. Li vrèman, vrèman bon. Si ou gen yon doulè ki ap fatige w, ou mete fèy lorye a, ou kraze li, ou mete l tranpe nan yon ti lwil doliv, epi ou pase l kote ke ou gen doulè a, l ap vrèman soulaje w, l ap vrèman ede w pou doulè. Epi mes amours, mwen gen jenjanm mwen an la, mwen fin kale li, epi mwen pral rense li pou m kapab kraze jenjanm nan. Mwen p ap graje li, si ou vle, ou kapab graje li, men mwen pa graje li, mwen jis kraze li pou m kapab pran gou a avèk lodè a ke mwen renmen nan lèt avèk patat mwen an. Epi la, mes amours, mwen vini, m ap limen fe mwen, mwen ajoute lèt mwen an sou dife a, epi mwen pral netwaye patat mwen an pou m kapab ajoute l nan lèt la. Jan nou deja wè l la, mwen deja ajoute li nan lèt la. Mwen vini, mwen kouvri patat avèk lèt mwen an pou 10 minit. Aprè 10 minit lan, m ap retounen ladan li pou m gade li, èske li bon pou m kapab ajoute lòt lèt ke mwen genyen an. Salut bebe m yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Ankò yon fwa, m ap di nou byenveni, ou menm ki ta tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. Sou chanèl sa, kote mwen toujou pataje de resèt kwizin sou chanèl sa. E avan ou kite, si ou ta tonbe sou videyo sa, fè m kado yon abòne, yon kòmantè, yon like, sa ap pèmèt ke m toujou ankouraje vin pataje lòt resèt avèk nou. Jan nou deja wè l nan tit la, mwen pral montre nou kòman mwen prepare burger mwen oubyen pen, jan nou rele l la, avèk ze, san ke mwen pa gen steak haché. M ap prepare l nan fason pa m. Mwen gen leti, mwen gen tomat, mwen gen fwomaj, mwen gen ze, epi mwen gen pen an. Kounye a, mes amours, mwen pral pase nan preparasyon yo. La, m ap itilize yon pwelon, epi m ap mete li sou dife, m ap itilize yon ti bè, m ap kite bè an fonn pou m kapab dore de bò pen mwen yo. Lè mwen fin dore de bò pen mwen yo, nan menm pwelon an, m ap itilize li pou m kapab fri ze mwen an. Ann swiv avèk mwen, pandan se tan, n ap kite bè nou an fonn, e apre sa pou nou kapab ajoute pen an, pou pen an kapab dore, bebe m yo. Pa bliye, toujou kite yon kòmantè pou nou kapab di m kisa nou panse nan videyo yo. A chak fwa nou gade videyo yo, nou kite yon kòmantè pou mwen, sa vrèman, vrèman fè m plezi. Mwen wè ke nou ap ede m avanse avèk chanèl la. Epi bè mwen an fin fonn, mes amours, mwen pral ajoute pen an pou pen an kapab dore. Pwelon an pa t kapab pran toulè de bò pen yo ansanm, mwen jis fè yo youn pa youn, epi mwen ajoute lòt la, answit m ap kite li dore. Apre sa, mwen p ap itilize lòt pwelon, m ap itilize menm pwelon an pou m kapab fri ze a. La mwen fin dore de bò pen mwen yo, kounye a mwen pral pase pou ze a. M ap kase ze a, mete l nan yon bòl oubyen nan yon veso kèlkonk, epi pou m kapab retire jèm nan. Apre sa mwen ajoute l nan pwelon mwen an. M ap itilize yon ti pwav nwa, m ap itilize yon ti sèl tou piti, epi m ap ajoute l sou ze an. Apre sa, m ap vire lòt bò ze a pandan kèlke segonn. Si ou renmen ze mwele, ou kapab toujou kite l yon sèl bò. Men mwen pa tèlman renmen lè yo pa kuit nan. M ap vire li yon lòt bò a pou kèlke segonn. Apre sa, ze mwen an li bon, epi mwen pral prepare burger mwen an. La, ze mwen an, li bon. Epi nou prale pou n kapab mete tout engredyan yo anndan pen an oubyen burger, jan nou rele l la. Nou pral mete tout engredyan yo. Mwen mete leti mwen an e answit m ap ajoute fwomaj la. Si ou vle, ou kapab mete fwomaj la chofe sou ze a pandan ze a ap fri a. Sa se si ou vle. Men mwen pa chofe li, mwen renmen ti gou fwomaj la konsa. Epi m ap ajoute fwomaj mwen an sou leti an. Apre sa, pou m kapab mete ze an sou fwomaj la. E answit, m ap ajoute tomat mwen yo. E apre, pou m kapab ajoute yon lòt tranch fwomaj ankò. Antou, mwen itilize 2 tranch fwomaj. Apre sa, m ap itilize ketchup, ou menm ou kapab itilize mayonèz kèlkonk. Sa ou genyen an, ou kapab itilize l. Mwen jis vini avèk resèt sa pou m montre nou pafwa ke nou sòti, nou pa t gentan pran anyen, n ap rantre lakay nou byen fen, epi nou te gen engredyan sa yo, nou jis rive lakay nou, nou pran li, nou prepare l byen vit san ke nou pa gen steak haché, nou pa gen lòt engredyan, nou jis prepare ti engredyan sa yo, epi n ap manje, nou bwè dlo sa nou gen an, swa ji oubyen dlo, epi l ap kore nou pandan yon bon ti bout tan. Apre, nou kapab pase al prepare lòt sa ke nou genyen pou nou prepare. La, mwen ajoute ketchup, apre sa pou m ajoute lòt bò pen an. Sa ou tande a, burger mwen an, li fin prepare. Mwen vini avèk resèt sa pou m kapab montre nou lè nou pa genyen tout engredyan yo lakay nou, kòman nou kapab prepare yon ti resèt ki trè senp, trè fasil pou satisfè tèt ou. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a. M ap di nou pa bliye, toujou kite yon kòmantè, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, konsa li kapab fè pati de fanmi With Doul Haïtienne. E. Hello mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Si nou tande vwa sa, li pa lòt ke se Widoo la Haïtienne. Jodi a mwen vin pataje avèk nou yon ti resèt ki vrèman senp, ki se biskwi. La, jan n ap gade la, se engredyan ke mwen genyen pou m prepare biskwi m nan. Mwen genyen 300 gram de farin, sitwon, sèl, ze, mwen gen vani, mwen gen 2 vani, men se youn m ap itilize. Mwen genyen 160 mililit dwil de tounesòl, epi mwen genyen sik. Mwen genyen graj pou m kapab pran zès sitwon m nan. Kounye a, mes amours, mwen pran ze mwen an, m ap kase li, mwen ajoute li nan bòl la, epi mwen pral retire jèm ze an. Apre sa, pou m kapab bat li ansanm avèk sik la, avèk lwil la. M ap fin kòmanse bat, m ap kòmanse bat ze a, apre sa pou m kapab ajoute sik la. M ap itilize 4 kiyè sik. Ou menm ou kapab itilize, sa pral depan de gou, ou kapab itilize selon gou. Epi m ap itilize 4 kiyè sik paske mwen menm mwen pa renmen bagay ki twò dous dous. Mwen itilize 4 kiyè sik pou 300 gram de farin nan. Epi lè mwen kòmanse fè melanj sik lan avèk ze an, mwen pral kòmanse ajoute lwil la de tanzantan pou jiskaske mwen fin ajoute tout 160 mililit dwil de tounesòl mwen an. La mwen kòmanse ajoute li, apre sa mwen pral graje miskad mwen an, m ap pran zès sitwon m nan, m ap ajoute li, epi mwen genyen vaniy mwen an, m ap ajoute li, apre sa pou m kapab al kòmanse ajoute farin de tanzantan pou jiskaske mwen jwenn pat mwen an nan jan ke mwen bezwen l lan. E mes amours, m ap remèsye nou chak an jeneral, tout ansyen abòne mwen yo, nouvo abòne mwen yo, mwen remèsye nou pou sipò nou, pou ankourajman nou. A chak fwa nou kòmante, sa vrèman fè m plezi. A chak fwa nou kite yon grenn like pou mwen, sa fè kè m kontan anpil. E a chak fwa nou pataje l avèk yon zanmi nou, sa fè m vrèman plezi. E m ap remèsye Manon Tuto, Twoupozo Literè, Ganmèl Magazine, Guerdy Jérôme, La Vie en Exil, Elige, epi Meme Prods. Moun sa yo, se gras a yo menm ki fè chanèl mwen an jounen jodi a pase a 2600 e pik abòne. Paske yo pran chanèl mwen an, se kòmsi se te chanèl pa yo li te ye, pou sitèlman moun sa yo, yo vrèman ankouraje m. Tout sa ke yo ta renmen fè nan chanèl yo, yo menm yo toujou la pou yo ban mwen sipò, pou m ankouraje avèk chanèl la, pou m pa dekouraje nan wout. Mwen pa p janm ka fin di nou mèsi pou sipò nou, pou ankourajman nou ban mwen chak jou. Ok, kounya mwen fin pran zès sitwon an, kounya mwen pral ajoute vaniy lan ladan. E la mwen ta sipoze ajoute sèl la ladan, men mwen te bliye sèl la, mwen ajoute sèl la jis prèske a la fen, lè mwen prèske fin ajoute tout farin mwen an, mwen te ajoute sèl la paske mwen te bliye sèl la. Epi la, mes amours, nou pral kòmanse ajoute farin nou an tanzantan pou jiskaske nou jwenn pat nou an nan fason ke nou bezwen nan. E ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni, ou lakay ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. E avan ke ou kite, lè ou fin gade videyo ke ou gade a, pa bliye toujou ban mwen yon abòne, yon kòmantè, sa ap vrèman fè m plezi. E a chak fwa ou fin abòne, toujou peze ti klòch de notifikasyon an pou chak lè mwen lage yon videyo pou YouTube ka voye notifikasyon ba ou ke mwen lage yon nouvèl videyo. Konsa w ap gen chans pou premye moun ki fè kòmantè e w ap gen chans pou tande non site nan pwochen videyo k ap genyen pou l vini an. Epi la, mes amours, mwen prèske fin ajoute farin mwen an. Mwen pral mete men m ladan l pou m kapab jwenn pat mwen an nan fason ke mwen bezwen nan. Aprè sa, pou nou al kòmanse prepare biskwi a pou n al mete li anba fou. Pi la, mes amours, mwen pase men m nan bòl ki te genyen lwil la, mwen pase li nan men m jis lè m ap fè ti boul yo pou pat la pa kole nan men m. Epi, mwen fè ti boul mwen an byen won, aprè sa m ap tranpe li nan sik ke mwen te rete a, epi mwen al mete li nan plato. M ap fè tout konsa, m ap tranpe li nan sik lan, mwen mete yo nan plato, aprè sa mwen pral itilize kiyè pou m kapab fè bèl ti desen ladan l. Ok, men ti boul mwen yo, mwen fin fè ti boul yo, kounye a mwen pral itilize menm kiyè ke mwen t ap itilize a pou m kapab fè desen sou yo. Ou kapab itilize nenpòt bagay k ap fasilite w pou ou fè desen an. Epi mwen genyen fou mwen ki deja ap chofe, mwen pral ajoute li nan fou an pou yo kapab kwit. Mwen te mete li nan fou pandan 15 minit. Aprè 15 minit lan, mwen retounen ladan li, m al gade li. Mwen wè biskwi mwen an, li bon. Mwen pral retire biskwi mwen nan plato a. Aprè sa, nou pral wè rezilta. Dayè, nou deja wè rezilta final la. Biskwi an te vrèman gou, li pa twò dous, li te vrèman bon, mes amours. Nou mèt al eseye li si nou poko eseye l. Epi, n a vin ban m rezilta nan yon kòmantè. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun! Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Se Widoo l'Haïtienne ki antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi an, jan nou deja wè l nan tit lan, mwen pral montre nou kòman mwen menm pèsonèlman mwen prepare labouyi ble. Touswit nou rantre nan videyo a. Jan nou ap gade la, mwen genyen 400 gram de ble. Sa pral depan de ou menm, de kantite ke ou vle fè. Mwen genyen 400 gram de ble. Kounye a, sa mwen pral fè, mwen pral mete ble mwen an nan bòl sa, epi mwen pral lave ble mwen an byen lave, paske nou deja konnen ble gen yon pakèt pay ladan l, fòk nou kapab byen lave l pou nou retire tout pay. La mwen fin lave ble mwen an, kounye a sa mwen pral fè mes amours, mwen pral ajoute dlo nan ble mwen an pou l kapab byen tranpe. La, li fè 8 è nan aswè, mwen mete dlo nan ble mwen an, mwen kouvri li, epi sa mwen pral fè, mwen pral ajoute li nan frijidè, paske se demen nan maten m ap prepare labouyi mwen an. La, mwen leve nan maten pou m kapab prepare labouyi mwen an. Ou kapab prepare li nan lè ke ou menm ou vle. La, se tout engredyan sa yo mwen gen. Mwen gen lèt, mwen gen sik, mwen gen miskad, mwen gen vani, mwen gen ani etwale, mwen gen bwa dend, mwen gen po sitwon, mwen gen fwomaj, mwen gen sèl, mwen genyen kanèl. Epi, mes amours, mwen genyen lorye. Lorye li menm li bon pou anpil bagay, li bon pou enfeksyon, li bon pou cheve. M ap itilize lorye nan labouyi mwen an. Kounye a sa mwen pral fè, mwen vini avèk chodyè mwen la, mes amours, mwen ajoute yon lit dlo ladan l. Epi mwen pral ajoute ankò yon demi nan lit lan, m ap ajoute ladan l pou m kapab ajoute ble m nan. Si ou pa fè l touswit, ou kapab mete li tranpe epi nan demen oubyen nan aprèmidi ou fè l, ble sa li p ap pran anpil tan pou li menm pou l kuit. La mes amours, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral ajoute ani etwale mwen an avèk po kanèl, avèk bwa dend mwen an lan chodyè dlo a pou m al mete li sou dife pou l kapab bouyi. Apre sa, pou m kapab al ajoute ble m nan pou ble m nan kapab bouyi pou l byen kuit pandan 40 minit. La a dlo a bouyi mes amours, kounye a mwen tou ajoute sèl ladann. Mwen ajoute sèl nan dlo an epi mwen vini mwen ajoute ble a. Lè mwen fin ajoute ble an, kounye a mwen pral kouvri ble m nan pou ble m nan kapab bouyi, pou l kapab byen kuit. Si ou pa gen tan, ou kapab byen kuit ble a, ou kite ble a byen byen kuit, ou fè labouyi w si ou pa ta gen tan pou mete li tranpe. Si ou anvi fè l, ou anvi bwè l, ou pa gen tan pou mete li tranpe, ou gen dwa kite li byen byen kuit, men li ap pran w plis tan, ou kapab kite li byen kuit epi ou fè labouyi. La jan nou ap gade la, nou wè ble mwen an, ble mwen an, mwen remake li byen kuit jan ke mwen bezwen l lan. Kounye a sa mwen pral fè mes amours, mwen pap blende l. Se nan paswa m ap pase l avèk kiyè bwa paske ble mwen an li byen kuit la, li pap ban m pwoblèm. Li pap ban m pwoblèm ditou. M ap jwenn tout ji ble an san pwoblèm. Se avèk kiyè bwa m ap peze l, m ap peze l pou jiskaske mwen fini. Ou menm si ou vle, ou kapab toujou blende l. Men mwen menm mwen pap blende l. Rezon ki fè mwen pap blende l, se paske lè ou blende l, ou toujou jwenn pay, ti pay ble a ladan l. Se pou rezon sa ki fè mwen menm mwen pa blende l. Ou menm si toutfwa ou pa gen ase tan, ou kapab toujou blende l. Men mwen menm mwen pa renmen blende labouyi ble. Mwen prefere pase li nan paswa, kite ble mwen an byen kuit epi mwen pase li nan paswa. Mwen pran tan m, mwen pran san mwen byen prepare l. E m ap remèsye nou tout an jeneral ki toujou sipòte m, ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou pataje, ki toujou like. E m ap remèsye tout nouvo abòne mwen yo, ansyen abòne mwen yo, mèsi anpil pou sipò nou, mèsi pou ankourajman nou ban mwen chak jou. E m ap salye Rosemary Charles anba videyo sa, paske mwen konnen Rosemary Charles renmen labouyi ble anpil. Mwen pwofite salye Rosemary Charles nan videyo sa. Epi la mes amours, mwen kontinye ap peze ble mwen an nan paswa pou jiskaske mwen fin pran tout krèm ble a nan ma. E apre sa, nou pral wè tout kòman ke mwen menm mwen ap fè rès pwosesis lan. Si toutfwa ou ta wè li ap pran w twòp tan pou ap pase kiyè bwa, ou kapab itilize yon manch pi long oubyen ou kapab itilize yon mouda gode. Ou konnen fòk nou debouye nou, tout bagay ki nan kwizin itil. Ou kapab itilize yon mouda vè pou jis kapab pran tout ji ki nan ble a. La mwen vini avèk chodyè an. Kounye a sa mwen pral fè, mwen pral ajoute premye lèt, lèt sa li plis likid ke sa mwen pral ajoute an dezyèm nan. M ap ajoute li e answit m ap ajoute fèy lorye mwen an ladann avèk po sitwon an. Si ou vle, ou ka toujou mete po sitwon an bouyi ansanm ak ble a, men mwen menm mwen pa renmen fè l konsa. Mwen plis renmen lè m fin pran ji ble a, lè m pral mete lèt yo, mwen ajoute po sitwon epi mwen ajoute fèy lorye mwen yo. Aprè sa, mes amours, mwen pral ajoute ji ble a ke mwen te pase nan paswa. M ap repase l ankò paske gen ti ma ki te tonbe ladan l. M ap repase li pandan mwen pral mete li nan chodyè a. Aprè sa, m ap kite li pou li kapab bouyi. Aprè sa, pou m kapab al ajoute rès sa ke mwen genyen pou m ajoute ladan l yo. La li te kòmanse byen bouyi la, epi mwen vini mwen ajoute fwomaj ladan l. Sik, mwen p ap itilize anpil sik. Si gen moun ki vle pa yo plis dous, yo kapab ajoute yo menm sèl, men mwen p ap itilize anpil sik. Konsa tou gen moun ki konn itilize siwo myèl. Epi mwen ajoute lèt lan, aprè sa mwen pral graje yon ti miskad ladan l e alafen m ap ajoute vaniy oubyen esans jan nou kapab rele l la. Aprè sa m ap kite li anviwon 10 minit sou dife an a fe mwayen. Pa mete gwo fe paske nou konnen labouyi li menm li pa renmen gwo fe. Mete fe a mwayen pou li bouyi nan tan l, byen pran tan l pou li bouyi, pou li bouyi, pou li pa brile. Si nou mete gwo fe anba li, l ap brile anba. Epi m ap kite li anviwon 10 minit. Sa se mwen menm k ap kite l fè tan sa. Ou menm ou kapab kite l fè plis, ou kapab kite l fè mwens, sa pral depan de ou menm. E anplis mwen menm mwen pa renmen li twò epè. Mwen renmen bwè labouyi ble avèk pen. Anpil, anpil rache pen ladan. Mwen p ap kite li twò epè. M ap kite li yon ti jan likid jis pou m ka jwenn pou m rache pen an mete ladan. Epi se konsa mwen menm mwen renmen labouyi ble. Ou menm si ou vle li epè, ou kapab kite li bouyi nan jan ke ou vle pou li pou kapab satisfè. La, mes amours, labouyi mwen an, li prè. Se konsa mwen renmen l, jan mwen te di nou an, pou m ka rache pen ladan l. Kounye a mwen etenn dife an, epi mwen pral mete li nan asyèt. Epi nou pral wè rezilta final. E mes amours, se videyo sa ke mwen te pote pou nou. Pa bliye abòne, like, pataje l avèk yon lòt moun, konsa li kapab fè pati de fanmi Widoo l'Haïtienne e konsa nou ap ede m avanse avèk chanèl la. E m ap di nou toujou di m kisa nou renmen nan videyo a, sa nou pa renmen, konsa pou m kapab pote koreksyon. E a byento! Salut tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Se toujou avèk yon gran plezi pou m vin pataje resèt mwen yo avèk nou. Resèt jodi a, se èy dedenn, sa nou rele zèl kòdenn nan. Se li menm ke mwen pote pou nou. Jis avan mwen antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn abòne mwen yo ki toujou pataje, ki kòmante, ki like. E ou menm ki toujou gade videyo mwen yo, ki poko abòne, n ap mande ou tanpri fè sa, ou p ap regrèt. E se sèl mwayen sa k ap pèmèt nou ankouraje pou nou kontinye fè sa n ap fè a. La mwen gen zèl denn mwen an ki deja fin netwaye, mwen ajoute epis ladan l e m ap mete yon ti magi, m ap ajoute ji sitwon e m ap ajoute yon kiyè de moutab, yon kiyè de paprika, m ap ajoute kèlke grenn de jiròf, pwav nwa, origan epi sèl. Aprè sa, m ap melanje yo byen melanje. Aprè, m ap kite l repoze pandan inè de tan. Ou menm ou ka kite l repoze 30, 40 minit, sa pral depan de tan ke ou genyen an. Konsa ou kapab prepare l depi nan sware pou ou fè l nan demen maten. La mwen fin melanje l, kounye a mwen pral kite l repoze pandan inè de tan, epi aprè sa mwen pral ajoute l nan kòkòt mwen an. La inè de tan mwen an rive, mwen ajoute l nan kòkòt mwen an, epi aprè mwen pral koupe pòmdetè mwen yo avèk kawòt la e avèk tomat mwen yo. Aprè sa, m ap koupe yon ti onyon pou m kapab ajoute ladan l. La mwen fin ajoute yo ladan, kounye a mwen ap mete l sou dife, m ap ajoute yon ti lwil ladan ki pa twò anpil, paske vyann mwen an fè lwil, mwen ajoute yon ti lwil ladan pou m kapab mete l bouyi. Aprè 10 minit, m ap tounen ladan pou m kapab retire kawòt mwen an avèk pòmdetè mwen yo pou yo pa twò kwit. La m ap retire pòmdetè mwen yo avèk kawòt mwen an, epi m ap kite l kontinye bouyi pou l kwit. pandan 15 a 20 minit paske vyann mwen an pa twò di. E apre sa, mwen pral ajoute pat tomat ladan pou m kapab fè sòs mwen an. La mwen remake vyann mwen an kuit e mwen ap ajoute yon ti pat tomat ladan. Mwen ajoute yon ti pat tomat ladan pou m kapab al prepare sòs mwen an. Epi kounya, mwen pral ajoute ten avèk pèsi, avèk piman vè. Piman wouj ke nou wè m mete a, li pa pike, se yon ti piman dou ke li ye. E mwen ajoute pòmdetè mwen avèk kawòt mwen yo. E apre sa, m ap ajoute yon ti dlo cho, mwen pa ajoute dlo frèt. E apre, mwen ajoute pwavwon. Epi m ap kouvri l 5 minit apre, m ap retounen ladan l pou m kapab gade sa li manke, pou m kapab ajoute apre sa pou sòs mwen an prè. Kounye a mwen pral ajoute yon ti bè ladan. Mwen ajoute yon ti bè. Apre mwen fin ajoute bè a, m ap mete yon ti piman dou ankò, yon ti piman vè dou. Apre sa, m ap ajoute yon ti pwav nwa, m ap ajoute yon ti origan, epi m ap ajoute yon ti magi tou piti. E apre, sòs mwen an prèske pare. Se konsa sòs mwen an ye. Kounye a mwen pral ajoute yon ti onyon ladan e apre sa sòs mwen an pare. Ou kapab manje l avèk nenpòt sa ke ou vle. Ou kapab manje l avèk diri blan, ou kapab manje l konsa, ou kapab manje l jan ke ou vle. Se ti resèt sa mwen te pote pou nou jodi a. M ap mande nou si nou te renmen l, pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou te panse de videyo a. E m ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl resèt. Bye tout moun! Resèt jodi a, mwen pral montre nou kòman ou kapab fè pwòp pen pa w lakay ou. Jan mwen fè l la, nou konn rele li pen trese oubyen ou kapab rele li pen nate. Jan m toujou renmen fè l, touswit nou pral kòmanse prezante w engredyan ke n ap bezwen pou nou fè pen nou an. Ann ale! La jan nou ap gade la, mwen genyen 700 gram de farin, farin Frans, epi mwen genyen 200 mililit lè tyèd, 10 gram de levure, mwen genyen 150 gram de bè, 10 gram de sèl, 3 kiyè sik krèm oubyen sik wouj, jan nou kapab rele l la, epi mwen genyen 2 grenn ze. Kounye a mes amours, nou pral kòmanse pati pou preparasyon yo. La mwen genyen lè tyèd mwen an, ou kapab chofe li nan dife, si ou pa genyen mikwo-onn, ou kapab mete li sou dife jis pou kapab tyèd lèt la. Ou pa bezwen bouyi li, se tyèd w ap tyèd li. Epi mes amours, mwen ajoute levure mwen an ladan, epi mwen ajoute sik lan ladan. Ou kapab ajoute sik la avan, ou kapab ajoute levure lan avan. Sa pral depan de sa ki vini avan. Epi mes amours, mwen fè melanj lan, epi mwen pral kite li pou 5 minit ap repoze. Apre sa, pou n al pase nan etap preparasyon pat la. Epi la, tan n ap tann 5 minit nou an rive, n ap kase ze nou yo, n ap etire jèm ze an. Apre sa, pou nou kapab bat ze an, epi pou n al kòmanse avèk pat la. E yon gran mèsi avèk nou chak ki toujou sipòte m, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen, ki toujou like videyo yo, sa vrèman fè m plezi e ki toujou pataje videyo yo, sa vrèman fè m plezi. E ou menm ki pral gade videyo sa, ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap mande ou ban nou yon abòne, yon kòmantè, yon like. E a chak fwa ou fin abòne, toujou peze klòch de notifikasyon an, retire l sou pèsonalize a, mete l sou tout, konsa chak fwa ke mwen lage yon videyo, pou YouTube ka voye notifikasyon an ba ou ke mwen lage yon nouvèl videyo. La mwen fin bat ze mwen an, kounye a nou pral prepare pat la. La mwen ajoute 700 gram de farin mwen an. Mwen pap ajoute tout, m ap kite yon ti kras. Lè mwen kòmanse ap petri pat mwen an, si li manke pou m kapab ajoute ladan l. Epi mwen ajoute sèl la la, n ap melanje yo. Aprè sa, pou nou kapab al ajoute ze an ladan. N ap ajoute ze la dabò, aprè sa pou nou kapab ajoute bè e answit n ap ajoute levure nou an ke nou te mete ap tranpe tann nou an. Rès ze ke mwen kite a, se pou lè mwen fin fè très yo, lè m pral ajoute li nan fou pou m kapab pase li sou très mwen yo. Se pou sa ke mwen kite rès ze nou an. Epi mwen ajoute levure an la, levure nan te kòmanse gonfle nan lèt la, mwen ajoute li. Kounye a nou pral fè melanj lan, lè pat la kòmanse kenbe kò li, mwen pral lave men m, m ap siye men m. Aprè sa pou nou kapab al petri pat la. La, kounye a sa mwen pral fè, mwen pral lave men m pou m kapab petri l avèk men m. Epi, m ap ajoute yon ti farin sou plan de travay mwen an la. Aprè sa, pou nou kòmanse petri pat nou an byen petri. E answit, nou pral kite li repoze. N ap ajoute li nan menm resipyan ke li te ye a. Nou pral kite li repoze pandan 1 è de tan. Aprè 1 è de tan nou an, pou nou retounen ladan l pou n al kòmanse fè très nou yo. E m ap salye 5 premye moun sa yo ki te premye kòmante nan dènyè videyo ke mwen te lage semèn pase a. Salitasyon avèk Junou Augustin, salitasyon avèk Rosna Michaud, salitasyon avèk Manou, salitasyon avèk Manou Bwen YouTuber, salitasyon avèk Salayi YouTuber. Mèsi pou sipò nou e mèsi pou ankourajman nou ban mwen chak jou. Epi la mes amours, 1 è de tan mwen an deja rive, kounya sa mwen fè, mwen pran plato mwen, mwen ajoute papye de kwison an ladan, epi nou pral kòmanse fè très yo. Si ou pa vle, ou kapab fè resèt la nan fason sa, epi ou kapab fè pen an nan lòt fason ke ou menm w ap renmen. La mwen ajoute li sou plan de travay mwen, mwen pral fè li fè yon ti boul. Aprè sa pou m kapab al separe pat la, pou m kapab al fè très yo. E n ap ajoute yon ti farin pou li, pou nou evite pat la kole. Si n ap byen gade la, nou wè li gentan kole. M ap ajoute yon ti farin pou lè m ap dekoupe li pou l pa kole e lè m ap woule très yo tou pou li kapab pa kole. Pataje pat la pou n al kòmanse fè très yo. Ou kapab itilize nenpòt bagay ki nan fasilite w pou ou separe pat la. Epi la, mwen kòmanse fè yo fè ti boul, epi aprè nou pral kòmanse woule yo pou n al fè très yo. Epi mwen genyen fou mwen, mwen mete chofe a 200 degre. Aprè, lè mwen fin fè très mwen yo, mwen pral mete li nan fou an, m ap desann li, m ap mete li a 170 degre pou pat mwen an kapab byen kuit. La mwen fin fè très mwen yo, kounye a mwen deja mete yo nan plato a, epi ti rès ze ke mwen te rete a, mwen pral pase li sou très mwen yo. M ap pase li sou très mwen yo, epi mwen pral ajoute li nan fou pandan 15 minit. Jan m te di nou, mwen mete fou a chofe a 200 degre, epi lè mwen pral mete pat la, m ap desann li, m ap mete li a 170 degre pou pat mwen an pa sote, pou pen m lan kapab byen sòti. 15 minit nou an rive, kounye a nou vini ladan li la pou nou kapab gade kòman li ye, pou nou kapab retire li. Men kòman li ye. Se konsa li sòti pandan 15 minit lan. Li pa pran plis, se 15 minit li pran. Epi nou retire li, mwen pral kite li frèt paske li vrèman cho, mwen pap ka koupe li pou m montre nou anndan li, e fò m koupe li pou nou kapab wè anndan pen an. Epi m ap kite li frèt paske li vrèman cho. Aprè sa, m ap tounen ladan l pou m kapab montre nou kòman anndan pen an li menm li byen kuit. Epi la, pen an frèt, mes amours, li frèt men li pa fin frèt twòp paske mwen pa t vle fè anpil tan ap tann li frèt. Mwen te tèlman anvi montre nou rezilta. Epi mwen vini la, mwen kase pen an, m ap kase li. Epi pou nou kapab wè anndan pen an, li byen kuit, mes amours. E se avèk videyo sa ke mwen te vini jodi a. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, sa ap vrèman fè m plezi pou nou di m kisa nou te panse de videyo a. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun! 내 맘을 받아줘. 영원.